di nou kleman e ke nan danye tan sa yo emisyon InfoBeto yo ya pran yon lot dimensyon. E petet ke ou kou de la wout sa ka rive ge de moun ki pral petet pa da kwa ven, men m m sur ke avek tout respect ke nou gen pou ou e ou konen ke nou nou wapen nou tra de konsey, tout zami ki remen nou aptou juri le nan telefon pou di NifoBeto, tel ba ou lo di m pa remel E tel baga ou di, men selon komprensyon pam, men sakye mpense, ou men men opinyon pam, sou tel sujè, kote ou te, te, te pale dene nan, nan emisyon lan. E map kompren, e map respekte, vreman, e, sakye nap di myo. E, sakye map di nou trebyen, foun nou pa jwè avèk sakye la. Foun nou pa jwè avèk sakye la, e nou pa ka fè tout ton, foun nap pale de, oui, gang, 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 teoris, teoris, bandi, bandi, nan. Sakye yon ba, Se teoris politik e oligak politik ki banol. Oligak sektem rive ki banol. Periode. Depi nou vle chanjel, nou ka chanjel. E m garanti nou yon bon maten li ka chanjel. Aske nou da kwa vem? Mwen garanti nou sak gen la, yon bon maten li ka chanjel. E m sur, m bleske sur, e ke l ka chanjel. A, sak gen bayitya, sak gen bayitya pa ranyen. E m kompren vreman ki sak feke? Gwo pal to ki diyo zanmi ya itiyo, Se avek teroris politik yo, yo toujou chita pou yede yo pren pouvoi, pou kontinue kebe sistem nan anvi. Asasina yon chef d'Etat an fonksyon. Kelke zèr apre, avek kiye sou pren kontak, avek teroris politik yo, ki tap kreze, ki tap brize, ki tap tsyè moun an peyi ya. Mwen vin kompren apil bagay. Mwen vin kompren apil bagay. Se ba jòt ki gè la, non? Sak gè la pa piti. Sak gè la pa piti. E sak koz mwen di. Les gens mettent un chien qui a mangé cadavre, gang la ville Depuis le cas jamais le de justice pour Jovenel, pou il e pou a place le bon côté. Il faut nous sur ça. Il ne faut pas jouer avec cette gela. Les bonnes bêtises. Il faut réfléchir pour nous faire bataille contre ce système Parce que ce système-là, il ne peut pas jouer. C'est comme ça que ou pays ou Pays ou c'est pays ou Parce que personne qui a le droit de venir dire ça pour faire dans le pays ou comme peuple, vous voulez aller contre ça parce que personne au monde qui le pouvoir pour mais ça pour faire un pays où, comme le peuple le peuple syrien a décidé c'est le le les terroristes supporter, ont supporté ils supporté les terroristes ils ont le pouvoir dictateur dictature là. ok un régime qu'il a depuis 50 ans ça veut dire que c'est un régime qui, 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 qui comme si Kim Dajou qui est qui bien souché. et là la Russie comme backup ça n'a pas mis rien pour le peuple syrien ça n'a pas mis rien pour les terroristes qui lancent à soi il y a des âmes sérieux dans et au fond du système non Jodi akoute man pala wala. Sistem nan pa an plas nan peyi la siri. <laughs> Ay. Nou panse se blak ki gen nan mond lan. Sistem nan pa an plas nan peyi la siri. Ok. Sistem nan pa an plas. Nan peyi la siri. E mwen kompon nan pil bagay. Vreman. Mwen kompon nan pil bagay. Mwen gade... Mwen gade tout imaj ke kompatriot eh, haisyen ki se fami zan mi platform yo trouben eh, fou beto yo ki nan diaspora avoye ba mwen. Sou sa kap pase nan peyi la Siri. E an peyi la haisyen dim betof algade pou e. Fon komparizon antre Jimmy Cherizier vive ansam avek group rebel siryen yo. Il dit, wow! Et puis, on sait que c'est tellement intelligent, on voit toutes les images, on voit les images, on voit les images. Parce que les qui sont dans la diaspora, les besoins besoin pour le pays il bon. Ils ont besoin pour le pays le pays Les Haïtiens, ils sont même prêts pour le faire chita palé. Les qui peut vivre de l'insécurité dans le pays d'Haïti, ils ont besoin pour que les paysans, souffrent pour le calmer dans le pays. Ebe, m gade imaj yo, epi m gade imaj, Jimmy Cherise Barbecue sou internet la. M gogo, Jimmy Cherise Barbecue vive ansam, epi imaj sa ki nap gade sou ekran la, li monte. Zam nan men, gro chaje, pil soldade edo, zam diyo lan le. E mal gade, imaj, teoris nan peri la sir yo, zam nan men, sof kou wè e sou koki, Structuré, parce qu'il n'y a pas pile de soldats, là-dedans, vrais soldats dans l'armée, qui rébellaient, qui révélaient, qui révélaient, un groupe, et et rébellaient, ou terroristes. Ok Eh ben, nest Ouais, au zam mais, zam djol, zamalé en et puis, nest planifié, pas ont tendé, un chef, qui est responsable, et puis, n'est-ce pas? lancé à Ça sa veut dire qui ça? Moi-même, pour les monde qui voyait, euh, imaj yo ba mwen an. Mwen kompren ni, e sa ke mwen, e, pou mwen ki di m komparel, ansama vek e, imaj babek yo, e, mesye la siri yo, yo te trete yo teroris. Mal fe rechèche, mwen jwen ke lider e rebel la, aktyon la ka prezident, ki prezident nan peyi la siri, mesye, les Etats-Unis d'Amérique te harite mesye, Monsieur est passé environ 5 ans en prison. Ok? Et était qualifié qualifié comme terroriste. D'accord? Monsieur sont militaire de profession. Monsieur sont militaire de profession. Monsieur, victime en pile de régime bouddhia. Même monsieur était replié. Monsieur replié, monsieur pour une zone. Monsieur une... presque pour une province pour côté. Même Jean-René, qui en ensemble, pour c'est le territoire pour compte. C'est monsieur qui a pris, c'est l'autre part, monsieur qui a passé. mi se te proteje tout moun ke l te genyen nan zon ke l te yeyo, ke l jereyo. Nan zon kote mi se viniyen, mi se vin puisan, mi se amel, mi se vin ki kapasite zam nan, as nan li, sou maga te chaje. E kote mi se viniyen, mi se vin, vin jwen peyi ki bez un chamba de sistem nan, paske pouwa ki yon plas lan, sistem ki yon plas lan, li supporte pa la wisi, e men peyi l oksidan, e men kelke par, Yo supporte, misye, misye lansi yon aso. Misye lansi yon aso, konton sistem ki etabli depi plus pasi 50 lane, misye Chambadil nan mweske 15 jou. Nan mweske 15 jou, misye Chambadil, avek support pep siryer. Misye ravaje sistem nan, e jodi an, se lode pa misye, passé dans le pays de la Syrie monsieur déjà annoncé un couvre-feu et qui commençait déjà là on a parlé là et que civil resterent la caillou même sous grand goussove d'eau rester la caillou parce que ces rebelles yo qui gère contrôle pays a militaire syrien yo rendent tête yo ba rebelles yo rebelles yo pas tuer yo rebelles yo pas tuer yo yo dit au près pour servir régime là et on dit yo pas de cas pas couber en bas l'ordre que le régime n'a pas été y a des militaire. dit que c'est des militaires, ils sont loyaux. Les rebelles comprennent. Et pas oublier, les rebelles, c'est des frais militaires qui ont dans majorités. C'est des frais militaires qui sont passés dans l'académie militaire, même j'avais jamais. C'est des frais d'âme qui ont Ça veut dire qu'ils ont rejoint. Ils m'ajoutent, peut-être pas ma passé pour nous nan, nan napgeye, de well. dans l'autre émission qui a gagné de si Dieu, mais même garder le moi Dans ce sens, ça me dit, pour monde qui compare... mouvment rebel la vek nek viv ansam nan peyi da itiyo, mwen kompren, mwen kompren nou trebyen e, e komparizon an. E mwen el, e mwen mou kompren moun de la yon fason tou. Paske mwen ap apren, e mwen ap kompren pi byen, mwen se doye kap pase nan moun de la. Mwen nan zafen peyi pagen sentiman, pagen tolerans. De pou pre, pou batay, e pou peyo, pa okpe peson moun kap du kalite parol. E nek sa ki liberate nan peyi la siri jodi an, se te teoris la kelteye. Ebe eh l'Oksidant jodi an, la Frans kap bat bravo la kontatman pou li, la Frans wè jounaliste tout kalite moun nan peyi akounenman pala volan, se la Frans ki te, te kon kalife l kom teoris. Ebe eh misè, joun support tout grou media oksidant ou yo. Sa ve di ki sa? Misè, joun support la kominote internasyonal nan batay li pou l derasine yon sistem. Ebe eh nan peyi d'Aiti, da difens ki gen seke, sistem ki Haiti, yon plas nan peyi d'Aiti an, li an faveur, li o servis e l'Oksidant. Sa vin feke, lo atake sistem nan, l'Oksida pa ripon. E yo pa bo supo yo. E de fet tou, ou menm tou ki pa pe, fok wafon til. Paske nan zafè pe yo, lo pren desisyon ou chan bado sistem, lot pe yon pa kavin bo bado lakayo. E posib.